Salut tout moun, kòman nou ye? Se frè w, se zanmi w, Don Judex. Jodi a nou pote yon lòt ti bout videyo pou ou. Men fwa sa, se pa yon videyo de temwanyaj. Se petèt yon videyo de rekonfò ki kapab petèt rekonfòte w nan pwoblèm ke w ap andire jounen jodi a la. Men avan menm nou pale de videyo a, kite m salye w. Mwen salye w nan non presye Sovè, Jezi, ki te mouri pou l te kapab ban nou libète, pou l te kapab ban nou lavi etènèl. Mwen salye w nan non sa a. Mwen ta renmen poze w yon kesyon avan menm ke nou pale de videyo a. Èske w aksepte Jezi nan lavi w deja? Hum? Kisa? Ou aksepte l? Ou fè sa deja? Alright. Good job. Yeah. E si w poko fè sa tou, nou ankouraje w aksepte Jezi, ok, kòm sovè e mèt. Ok, ou pap janm desu, ou pap janm di ou regrèt. E se yonn nan pi gwo kado ke w kapab fè tèt ou pandan w ap viv sou tè sa, se aksepte Jezi. Alright. Jodi a, kòm nou gentan di w li, se yon ti video de rekonfò. Se kisa l ye? Anpil nan nou, nou toujou ap plenyen di nou pa kapab. Bagay yo twò di pou nou. Chaj yo twò lou. Nou santi nou fatige. Nou santi nou dekouraje, nou pa kapab ankò. Wi. M konprann sa w ap andire a. Paske mwen menm tou, m nan menm panye avè w, m nan menm sitiyasyon avèk ou. Men kite m di w, gen yon moun ki te vin mouri pou mwen avèk ou, pou nou te kapab jwenn freedom de tout bagay sa yo, ki se Jezi de Nazarèt. Ok? Fè Bondye konfyans, fè Bondye konfyans zanmi m yo. Li pap janm abandone w ditou nan kèlkeswa pwoblèm ou ye a. Dayè, men l pa twò long, men l pa twò kout pou l lonje. Zòrèy li pa twò di. Ok? Bondye konnen pwoblèm w ap andire yo. Bondye konnen soufrans ou yo. Bondye konnen yo. Li jis bezwen pou fè yon pa annavan nan lavi w. Li jis bezwen pou konfese peche w yo. Li jis bezwen pou w aksepte pou temwanye wi, Jezi te mouri pou mwen. Ok? Li jis bezwen w pou sèvi li. Epi konsa, pwoblèm yo ap rezoud. Alò, daprè ou menm, Bondye te abandone Danyèl? An? Nan Danyèl 6, Danyèl chapit 6, je crois. Lè yo te lage Danyèl nan fòs o lyon an, Bondye te abandone l? Bondye pa konn abandone pitit li. Jamè. Tout lyon te dòmi. Ou panse Bondye te abandone Chadrak, Mezak, Mechak, I think, Abednego? Ou panse Bondye te abandone yo? Non, non. Lè wa a te fè estati an nò a, lè mesye yo te refize adore estati a, wa a te jete nèg yo nan founèz la, nan dife a, ok? Bondye pa t abandone nèg yo. Apre yon nonb de tan, wa a te jete twa nèg, lè l gade l wè kat. Ok, Bondye pa t abandone nèg yo. Bondye p ap abandone w ditou, ditou, ditou. Fè Bondye konfyans. Bondye pa t abandone Jozèf. Lè frè Jozèf yo te fè konplo sou Jozèf, yo te jete l nan yon pi, yo te vann Jozèf kòm esklav. Se menm Jozèf sa ki ta pral sove menm frè l yo lè peyi a te tonbe nan grangou. Bondye te vin fè Jozèf devni premye minis. Bondye pa t abandone Jozèf. Bondye pa konn fè sa, l pa konn abandone pitit li jamè. Bondye pa t abandone Moyiz. Lè Moyiz te anfas Lamè Wouj la, ou panse se ou menm Bondye pral abandone? Imajine w Moyiz anfas Lamè Wouj, pèp Farawon dèyè l. Kisa w pral fè kounye a la? Bondye fann lanmè a an de pou Moyiz pase, e Moyiz fin pase a pye sèk. Pèp Farawon an pwofite woulib, yo mouri nan dlo. Ha, ha, ha. Ou wè yon gwosè Bondye nou genyen? Alò, ou pral di m plezi nan mond sa a koz ou pa ka aksepte Jezi? Han? Lè w al nan plezi a, ban m di w, mwen menm, I used to, ok? Lè w al nan plezi a, ou poko konnen lè w ap antre lakay ou si yon moso boutèy p ap kase tèt ou non. Ou pa konn, ou pa konn sa k ka rive w nan plezi non. Mwen kwè nan laj ou ye a la, si plezi ta pote fwi pou ou, ou te ka gentan petèt yon milyonè. Ou pran anpil plezi deja. Moman sa m vin ankouraje w, bay Jezi ti rès la. Bay Jezi kontwole lavi w. Ok? Pwoblèm ou yo, soufrans ou yo, kalamite w yo, li ka ede w. E m te di sa deja nan yon videyo, anpil fwa pwoblèm yo soti nan pwòp fanmi w. Anpil fwa se nan manman w, nan papa w, nan madanm ou, nan mari w, nan pitit gason w lan, nan pitit fi w la, nan kouzen, kouzin ou, nan frè, sè w. Anpil fwa, pwoblèm lan soti anndan kay ou. Ok? Pa gen moun sou tè sa k pa gen pwoblèm. Pwoblèm pa m lan ka petèt pa pwoblèm pa w la. Men nou tout gen pwoblèm. E gen yon moun ki la pou rezoud tout pwoblèm sa yo. Sara te gen pwoblèm. Sara, yeah, Sara, yeah. Sara te gen pwoblèm. Yeah. Jòb te gen pwoblèm. You remember? Yeah, Jòb. Lè l te pèdi tout afè l, madanm li t ap pale anpil nan zòrèy li. Jòb, ok, se yon homme de Dieu. Yeah. Ban m di w yon ti bagay. M pral demontre w kote ke Bondye pa konn abandone pitit li, li jis bezwen pou fè lafwa. E osito ke w fè lafwa, pwoblèm ou yo rezoud. Te gen yon bwate de nesans. E sa pale nan Actes des Apôtres, je crois, chapitre 3, yeah. Actes des Apôtres, chapitre 3. Te gen yon bwate de nesans, yon paralize, yon paralize. Nou konn sa sa vle di nan bon lang kreyòl la lè yo di kokobe. Yo te plase misye devan tanp lan pou l te kapab mande charite. E te gen yon bon jou, Pyè avèk Jan, de mesye sa yo ta pral lapriyè. E paralize sa, oubyen nan bon lang kreyòl la, kokobe sa, te wè mesye yo ap vin antre nan tanp lan pou yo lapriyè, epi li mande nèg yo charite, li di, mesye la gon bagay nan men m. Nèg yo gade misye, yo di, gade m fiks nan zye, gade nou fiks nan zye. E bwate sa te gade nèg yo fiks nan zye. Pyè te pran lapawòl, li di, nou pa gen ni lò, ni lajan, ni dyaman pou nou ba ou. Men, o non de Jezi de Nazarèt, leve kanpe mache. Bwate a te fè Bondye konfyans. Paske lè mesye te di gade nou fiks nan je, misye gade, ok, li gade nèg yo fiks nan je. Epi nèg yo fin pale, epi misye leve, l kanpe, l mache, l vole, l antre nan tanp lan, tout moun te sezi. Se pou m demontre w ke osito ke w fè yon pa an avan, ou di ok, jodi a se desizyon m pou m aksepte Jezi, pwoblèm ou yo, yo deja rezoud. Sa pa vle di ke lè w aksepte Jezi ou pap toujou pèsekite, moun pap joure w, moun pap sesi sela. Se pa sa m vle di. Men si w aksepte Jezi kòm sovè e mèt ou, ou pap boule nan lanfè. E m konseye w fè sa. E lè w fin fè l, tèks mwen, ban m yon repons. Di m yè avèk moman aktyèl ke w aksepte Jezi a, kòman sa ye. Paske li menm li di, depi w aksepte l, les choses anciennes sont passées, toutes choses sont devenues nouvelles. Poukisa w ap fè tèt di w pa vle aksepte Jezi? Li ka ede w nan pwoblèm ou yo. Alò, ou panse David, etanke yon wa, anvan l te wa, se konsa l te wa? Ou panse fanmi l te renmen l? Non. David te imilye. Bondye te leve l an diyite. Alò, m konseye w, frè m, sè m, menm jan Bondye te pran swen Eli nan dezè a, li ka pran swen w nan pwoblèm ou yo. Ok? Aksepte Jezi. Aksepte Jezi. Sonje yon jou, yon frè w, yon zanmi w, ki rele Don Judex te di w sa. Que la paix et la grâce de Dieu vous soient multipliées. Ok? Se te frè w, zanmi w, Don Judex. N ap kwaze nan lòt ti videyo ankò. Jezi renmen w e mwen renmen w tou..